Onè respè la sosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. N ap fè on ti videyo tou kout, nou p ap rete. Dabitid nou pa on chanèl ki baze sou, kòm te ka di sa, kòmsi pou n ap swiv vag lan, son lari an, nou pa fè sa. Nou pale de, nou chwazi, nou selekte espesifikman kote nou vle bay enèji nou, ok? Men, pou yon rezon ou lòt, gen de bagay ki depase nou, e nou konnen se pa yon kesyon de son lari a, men se yon kesyon de reyalite. Sa k ap fèt lan, li sipoze fèt, alò se poutèt sa n ap di de twa mo ladan l. Kòm nou toujou konnen, m toujou ap pale de Ayiti, Ayiti. Jan nou konprann Ayiti an, jan yo fè nou konprann Ayiti an, jan yo fè nou wè Ayiti, definisyon yo ban nou de Ayiti an, li lwen de la, ok? Li lwen, lwen, lwen de la. Alò, nan moman sa, nou konnen lemonn boulvèse. Nou konnen nou nan tan Aquarius. Chanèl sa, se sa l pwomote. Nou nan tan Aquarius, nou nan tan de verite, nou nan tan de limyè, nou nan tan de enfòmasyon, nou nan tan de konesans, nou nan tan de revanj, nou nan tan de jistis, nou nan tan de vanjans, e nou nan tan de karma. Ok? Sa vle di ke pa gon lè m pa pale de sa. E mwen toujou di nou konsa, an depi de tout sa k pase, menm ke lemonn, depi lemonn è monn, lwa inivèsèl yo, lwa lanati, prensip lavi an pa janm chanje, yo toujou rete, yo toujou rete stab, entouchab, ok? Alò nan ka sa, lè yo di konsa, sa w fè se li w wè, karma, karma egziste, gen anpil moun ki pa t konprann si se te vre. Men nou wè ke nan moman sa la, nou ka di ke karma byen e bèl, bèl egziste paske nou kòmanse wè, nou kòmanse wè fòm karma, nou kòmanse pran sant karma, ok? Alò nan ka sa, gen anpil bagay k ap pale pa rapò avèk jistis k ap fèt pou Ayiti. Gen yon bagay pou nou konnen, se ke nou pa ka fè pèsòn konfyans. Paske tout moun ap pale, tout moun di yo renmen Ayiti, tout moun di yo pa t janm fè Ayiti anyen, tout moun di men yo pwòp, tout moun di yo inosan. Epi nou nan yon sistèm tou ki kreye, se menm moun sa yo tou ki gen koneksyon, ki gen kontak, ki kreye sistèm nan. Sa vle di ke a yon moman done, ti kontak, ti pale anpil, oubyen depi w fè de twa kontak, ou fè yon jan, epi ap gen yon negosyasyon ki fèt. Sa vle di ke anpil fwa, moun yo, yo menm soti, ou menm yo evite, yo evite, kòman m te ka di sa, yo evite pèn yo, ok? Men sa pou nou konprann nan moman, se ke sa fè lontan, gen kèk tan m ap di konsa ke manje a gate. Non sèlman manje a gate, manje a ireparab. Pa gen yon fason manje sa ka repare paske li gate. E rezon k fè l gate a paske nou nan tan Aquarius lan, tout eleman yo konbine ansanm, involve oubyen yo konplis nan gate, nan manje sa k gate a, ok? Zansèt yo konplis, linivè a konplis, lanati konplis, tout bagay, tout bagay nèt konplis ke manje sa gate nan fason ke l gate a. Youn nan rezon ki fè sa, se paske gen anpil bagay k ap pase, si yo pa pase, nou p ap janm ka vrèman reveye. E nan moman sa la, lanati, linivè an, ap ban nou tout prèv, ap ban nou tout frap, ap pwouve nou. Se kòmsi lanati ap demanti nou, ok? Sa vle di ke nou mèt wè tout moun ap fè makak, ap fè sa yo fè a, rete tèt frèt, rete tèt frèt, rete tèt frèt paske linivè an, lanati, eleman yo, zansèt yo, ok, ap fè jijman pou Ayiti. Kama ap jere pou Ayiti. E kama p ap bliye pèsonn. Ok, jan m t ap di an, nou pa ka fè pèsonn konfyans. Tout moun ap pale, nou pa konn kiyès pou nou kwè. Men sèl sa nou dwe konnen, se ke lanati ap fè sa l gen pou l fè. Nou fè yon bann tan la a, n ap fè e defè. N ap fè e defè. Nou bay manti, nou pale pawòl nou pa konnen, nou touche pou nou fè tout sa k pa bon. Men si gon moun ki ka defann li, ki ka di verite a, li rele linivè an e lanati, lavi an, reyalite. Se poutèt sa m di nou nan jou sa yo la, n ap gen lavi an, n ap gen reyalite an ki ap sèl jij ant nou menm avèk aksyon ke nou te poze, ok? Sa vle di ke nou te gen dwa fè 20 tan, 100 tan, n ap parèt pou yon bon moun, men nan jou sa yo la, tout bagay ap devwale paske nou nan tan Aquarius kote vwal la sot tonbe, li pa la ankò, je nou kòmanse ouvè. E vle pa vle, je nou ap oblije ouvè. Paske anpil nan nou, yo lave sèvo nou, pa gen anyen k rete, nou pa ka panse pou tèt nou, nou pa ka fè yon jijman moral pou tèt nou, nou manke kapasite, pandansetan nou vini tou konplè. Men yo depwograme yo, yo lave sèvo nou, yo ban nou yon medsin, yon medsin kòmsi ki etwaye, ki etire tout bagay. Sa vle di ke nan moman sa la, se rete tann, vle pa vle, rete tèt frèt. Jan m di nou an, si nou ap mete espwa nou sou sistèm sa, menm sistèm sa ki estriktire, ki design pou l fè defèt sa l ap fè la, nou p ap janm gen konba. Men, lè nou mete konfyans nou nan sistèm linivè an, lanati, ki odesi de tout bagay, nou pa ka pa wè verite avèk reyalite, ok? Pa bliye nou nan tan Aquarius, tan limyè, tan konesans, tan verite, tan enfòmasyon, tan vanjans, tan revanj, tan karma. Karma, ok? So, tan karma, pa bliye sa, nou nan tan karma. Karma exist, ok? Ankò yon lòt fwa, onè respè, se sa ke nou merite.